ankò sou chanèl lan, se Grace Kitchen ki antre lakay ou jodi an ak yon nouvo videyo. Jodi an nou pral prepare yon ti ekrevis ansanm guys. Mwen gen ze, mwen gen farin, mwen gen yon ti lèt, mwen genyen kribich mwen, alò kribich mwen ki ap pran sitwon. Mwen gen pwodui sa mwen pral mete ladan pou m kapab fri l, m ap pale de li aprè. Ok guys, mwen genyen shrimp mwen ki deja nan yon ti sitwon. Mwen ba l yon grenn sitwon, mwen pa t mete sèl ladan l. Mwen pire sitwon an, mwen pase sou tout grenn yo. Epi mwen retire tout po yo, pa bliye. Mwen kite l ap byen repoze, mwen pa t mete sèl. Kounye a mwen pral lave l. Kounye a guys, mwen fin lave l, mwen ajoute yon ti asid sitwon ladan l. Si toutfwa w pa renmen asid, pa mete l nan pa w la. Mwen mete yon ti epis ayisyen ladan l pou m chèche yon ti savè, yon ti savè lakay ak yon ti poud magi. Si w genyen lòt magi ou konn itilize, tankou magi pou seafood, mete yo nan pa w la. Sa w renmen, mete l pou kapab fè l byen gou. M ap kite l pou yon 10 minit, apre sa pou m kòmanse. Ok guys. M ap pwofite salye tout abòne m yo e ou menm ki poko abòne m espwa fè sa kounye a. Ok, mwen genyen 2 grenn ze. Mwen ap retire jèm yo, pati blan yo. Mwen fini, mwen mete yon ti lèt ladan l. Si w pa gen lèt oubyen w pa renmen lèt, ou pa bezwen mete l, li p ap deranje w. Mwen ap byen mikse yo. Kounye a, mwen fini, men shrimp mwen, men farin mwen. Pwodui Louisiana sa a, se li menm mwen ap ajoute nan bòl la. Se li k pral fè shrimp lan crispy an. Se li k pral fè kribich lan fri e l ap fri sèk, l ap gou. Mwen pran yon grenn, mwen pase l nan lèt lan avèk ze a, mwen pase l nan farin blan. Sa se farin blan li ye, farin ou konn sèvi lakay ou deja. Ou fè bòy, ou fè pate, ou fè tout bagay. Ou fè marinad. Mwen pase l nan ze a ankò. Mwen pase l nan farin nan. Ou ka pase l 2 fwa nan ze a, 2 fwa nan farin nan. Apre sa, mwen pase l nan dènye nan pwodui an. Pa bliye, li tou gen piman, li tou gen asid, li tou gen magi. Se sa k fè depi avan mwen pa t mete sèl. Si toutfwa w vle mete yon ti sèl nan pa w la, ou kapab mete yon ti sèl tou piti pou l pa sale, pou l pa gate. Kounye a mwen pase nan yon dezyèm. M ap tou pwofite di nou, si toutfwa w pa ta genyen pwodui sa mwen achte a, ou kapab itilize menm farin blan an. Farin blan, kisa w ap fè avè l? W ap mete tout pwodui ou konnen, ti poud magi ou konn sèvi. Tankou, ou kapab mete cayenne pepper ladan l, ou kapab mete epis pou seafood, ou kapab mete sèl, sèl yo vann ki asezone, sèl ki tou gen epis ladan l. L ap rann li crispy, l ap fè farin nan gou. Pa mete twòp pou farin nan pa sale non, men l ap fè farin nan gou. Guys, ban m di nou jodi an ki mizè m pase. Pandan m ap enstale kamera mwen pral fè manje a, mwen di ban m enstale kamera pou m montre bèl guys mwen yo. Oh oh, te kon yon vis sòti nan pye kamera. M manke pa filme pou nou. Se ak yon men mwen kenbe kamera, ak yon men mwen ap fè sa nou wè m ap fè. N ap wè l ap souke. M te pase anpil mizè pou m te poste ti videyo sa pou nou. Men kòm mwen gen yon angajman mwen pran pou m di m ap fè videyo, mwen fè l. Mwen renmen sa m ap fè a, mwen fè l. Ok, mwen pase sou sa. Men m pase anpil mizè jodi an pou m fè l ak yon men epi pou m ap filme ak lòt men an. Li te trè di pou mwen. Ok, mwen kontinye fè l. Pa bliye guys, pwodui an li gen piman ladan l, li gen asid, li gen magi ladan l. Se sa k fè mwen pa t mete sèl, mwen te deja di nou sa. Ok, men yo kijan yo prezante, men tout kounye a mwen pral pase pou m fri yo. Mwen ajoute yo kounye a. Si w vle w ka lage yo nan lwil la kounye a paske lwil la deja ap cho. Mwen pa vle pou lwil la vole pou l brile, mwen tou mete yo depi atè. Kounye a mwen ajoute l nan lwil la, nou wè yo kòmanse ap byen fri, ap pran bèl koulè. Kounye a mwen pral vire yo aprè sa pou m mete yo nan yon ti napkin pou yo degoute pou m kapab pase ak prezantasyon an. Men yo, kounye a guys, men kijan m prezante l pou nou ak yon ti sòs bò kote l. Men ni, men yo, trè crispy. Ou kapab met yon ti salad ou bay pitit ou, bay mari ou, byen senp. Pa bliye si w te enjoy videyo sa, abòne avèk chanèl la, kòmante, like, pataje ak yon zanmi, yon fanmi pou kapab dekouvri chanèl la. N ap pran nan yon lòt pi bèl videyo.